Hello, hello everybody. Èske nou la? Èske nou la? Èske nou la? Fè m konnen si nou la. Fè m konnen si nou la. Èske n tande m nòmal tou? Èske nou la wi la? Yeah, it was difficult to get in touch with you because it was difficult, guys. I don't have many words to say the way that I was yesterday. No, I can't. So I just want to see exactly, let me know if you hear me. Di m èske ou tande mwen? Ban m gade. Di m èske ou tande m? Ann ale, ann ale, ann ale. Nou pral pale de anglè n toupatou. Pwogram ke nou genyen. Èske nou la? Èske nou la? Èske nou tande m? Do you hear me, guys? Do you hear me? Thank you for the thumbs up. Thank you for, don't forget to share the live to your friends. What time the class will be started or will be starting? It's gonna be better to say it like this. Renaldi Asen, hello to you. Welcome to my live. Mwen deja gen aplikasyon Telegram enstale sou telefòn mwen, wi. So Dominique Sifran, mèsi paske ou gentan gen aplikasyon Telegram nan. Pa bliye pataje. Èske n tande mwen? Èske ou tande m? Renaldi avèk Dominique, let me know if you hear me. Di m èske ou tande m. Mèsi pou kè yo. Dominique, di m èske ou tande m. Moun yo ap monte. M ap tann moun yo monte, m ap tann moun yo monte. Pataje, mezanmi. Yes, I'm there today. Evelyn Brazil, konnen w pa ka pale ou menm, bon bagay. Di m èske ou tande m? Èske ou tande m? Si nou pa tande m, fè m konnen. Evelyn, èske ou tande m, Evelyn? Ann ale, ann ale, m poko wè, m poko tande. Nou poko fè m sin non la. Di m yes, nou tande m pou m ka ale, pou m ka ale. Paske n ap pale anpil aswè a la, n ap pale de pwogram nan. Nou apèn gen 40 moun, pataje, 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 pataje. Share, share, guys, let's go. Ann ale, ann ale. Evelyn, nou pa di m non, ou pa di m non, Evelyn. You don't say to me if you hear me. Ou pa di m si w tande m, Evelyn. Dominique, welcome, welcome, welcome to my live. Welcome. We are currently having, I mean, 24 people. Oh, 34 now, 34. Nou gen 40, 47, li gen 40, 43, 47, 45. Oh Lord, 40, 45 now. 45, 46. Ann ale non, pataje, pataje. Di Anglè n toupatou live, di Kenny live la. Nou pral pale. Ann gade m wè si m poko jwenn lòt moun yo. Thank you guys, thank you. And tout kesyon ou genyen, nou pral reponn kesyon yo la aswè a. All your questions will be answered tonight. Men si w pa poze kesyon, sure. Ok, Evelyn di l tande mwen. Sure. Mo sa pwononse kòm share, pwononse kòm sure. De son ke li genyen. This word has two pronunciation, right? Evelyn Brazil. Ok, mwen tande w, men mwen pa ka wè live la, ta sanble entènèt lan pa bon. Entènèt mwen bon la mwen menm. Mwen tande w, mwen wè live la nòmalman. Alò nou prale, nou pral demare. E aswè a, pataje pou mwen silvouplè, pataje. The sound is good. Yeah, son an bon. Good job. Thank you guys. Mèsi Evelyn paske w teste pou mwen. We are going to start together tonight. If you get questions, don't forget to ask the question in the section below. We are going to talk about the program that we will be having. Many people want to learn this language, but they don't really find the right place or the right place or a school to learn it, but we are here to figure this problem out. We will teach you some good techniques and strategies that will put your love, mean your English, to the next level. Ann ale, ann ale. Dominique, mèsi, mèsi. 54 moun monte. Fè l 100 non, fè l 100 pou n demare. Fè l 100. Mwen prale. Malerezman, m eskize tout moun ki te monte abò yè. Men malerezman sa pa t pase, sa pa t pase byen. Sa, nou te vrèman dezole paske nou ta di ke nou vrèman disponib, dispoze pou ke w tande mwen yè, pou tande anglè n toupatou yè. E nou gade, wow, live la li break down. So, anyway, that's life. C'est ainsi la vie. Ok. Nou prale, pa bliye kòmanse mete kesyon yo, paske chak grenn moun nou pral reponn kesyon chak moun, ok? Ann ale, ann ale, ann ale. Fòk nou fè prensip yo respekte sou gwoup lan. Pa gen pwoblèm, Olivier. Tout prensip ap respekte. Donk nou prale, m bezwen 100 moun, pataje. Fòk mwen wè moun yo pataje, m poko wè moun pataje. E fòk mwen wè nou pataje videyo a mezanmi, pataje live lan, paske n ap pale aswè a sou pwogram Anglè, Anglè n toupatou, gwoup ke nou pral genyen. E tout moun gen, anpil moun nan m panse m gentan genyen 110 moun ki tan antre nan gwoup lan. Nou prale. Kisa nou pral pale? Nou pral pale de pwojè sa ke nou genyen Anglèn Toupatou. Anglèn Toupatou se yon pwojè ke 2 jèn mete sou pye pou l ede anpil moun ki petèt ap fè fas avèk pwoblèm nan lang lan, nan lang anglèz. E lè nou te kòmanse, sa te vrèman terib. Men, de jou an jou, sa ap chanje, sa ap chanje. It's an amazing job that you're doing right now. Se yon bon travay w ap fè kounye a. Mèsi avèk Alens Voltaire d'Haïti. Pa bliye pataje Voltaire. Share it good. Nou pral pale de pwojè sa. Nou pral pale de gwoup ke nou pral genyen. Li te vrèman terib pou nou, li te vrèman di paske avèk resous ke nou te manke, nou pa t vrèman genyen, men nou, anyway, nou te start. Nou te kòmanse. M di l konsa, men mo anglè a se start, ki se kòmanse oubyen demare. E nou te kòmanse ap frape trè di, men nou te fè tantativ pou nou mande èd. Malerezman, sa pa t mache, men nou te itilize lòt altènativ pou ke nou avanse vè lavan. Paske vi a genyen l, gen sa ladan l, dè ke ou menm ou di ok m pral fè sa, m pral fè sa, ou wè sa pa mache, donk fè sa. Ou konprann, pa sèlman depann de moun. Ok? Pa sèlman depann de moun, men ou bezwen moun pou viv. Paske ou dwe antoure tèt ou de moun pou ka avanse vè lavan. Konsèy yo ap ede w avanse. Men pinga w panse kòmsi, si toutfwa ke ou nan, ou fè yon bagay swa ou pran echèk ladan l, oubyen sa w te panse l pa reyalize, ou di wow bay vag, no. Pa janm fè sa nan lavi. Kontinye avanse. Donk, nou vini pou nou vini, nou panse pou nou vini avèk kou sa a. Anglèn toupatou vini avèk kou sa a. Menm jan nou te di n ap travay sou website pou tout moun jwenn kou a. Men pou l pran ti tan pou l set up, nou konn sa kòman sa ye, moun ki nan domèn sa l ap konprann sa. E nou di ok, pa gen pwoblèm, there is no problem, we'll do it another way. Nou pral fè l yon lòt fason. Lòt fason se ke nou te pwomèt ke n ap genyen WhatsApp, men pa rapò avèk jan WhatsApp la ye a, li te konplètman difisil pou nou pou ke nou te demare avèk WhatsApp. Men nou shift sou yon lòt aplikasyon ki se Telegram. Telegram, oubyen Telegram, pou tout moun ki pale franse oubyen pale kreyòl, Telegram, e Telegram, m panse gen anpil moun genyen l. Si poko genyen l, m panse ke nou ka ale moute sou Play Store, premye bagay pou fè avan. Teacher, I want to speak English right now. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. N ap pale ansanm. Poze m kesyon aswè a la, poze m kesyon. E w ap, premye bagay w ap fè. Thank you, Teacher Luitas, for commenting our video and share it. Thank you for that. Mèsi anpil, mèsi anpil, kòlèg nou yo, kòlèg de travay. Bon bagay, Teacher Luitas, sa fè m plezi ou la avèk nou aswè a. Wi, nou di ke nou shift sou Telegram. Telegram nan li ba w aksè pou gen anpil moun sou li. E kantite moun ke nou pral genyen, li pral trè kontwole sou gwoup lan. E dabò, nou di fòk ou enstale aplikasyon Telegram nan. Pataje mezanmi, pataje, pataje pou moun yo ka monte. Fòk ou pataje aplikasyon, e pataje live sa a, epi fòk ou download, sa vle di telechaje, fòk ou telechaje aplikasyon Telegram nan. Donk, si ou fò ou genyen Android, silvouplè, monte sou Play Store, epi download this app. Donk, download app sa a, aplikasyon sa a. Donk, fin download aplikasyon an, e w ap gen yon link pou klike sou li. Nan link nou voye ba ou an, e w ap klike sou li. Gen moun ki di nou ke, e otomatikman nou voye link la ba yo, yo klike sou li, yo pa jwenn anyen. Men sa ka rive si toutfwa ke ou poko gen aplikasyon Telegram nan. Donk, dabò, ou dwe enstale aplikasyon Telegram nan. Lè w fin fè sa kounye a la, w ap klike sou link lan pou w penetre anndan gwoup lan. Alò, gwoup lan, se yon gwoup jeneral ke l ye. Donk, m pako wè moun k ap pataje, mezanmi. Pataje, kòmante. Ok, ann ale, ann ale. Gwoup lan, lè ke w antre nan anndan gwoup sa a, paske jodi a n ta dwe demare dirèkteman ak gwoup lan, men pa rapò avèk live sa ke nou te manke yè, Daniel fè live a 2 zè, si w poko gade live sa pou w ka byen enbi de pwogram nan, ou ka moute sou paj Teacher Daniel a, w ap tande live ke l te fè a, tout enfòmasyon ke n te bay yo, donk prèske nou pral bay yo, li pral similè, kòm w ap gade live mwen an la. Donk, nou kreye gwoup lan yè, e nou gen 110 moun ki deja penetre gwoup sa a. E, men nou te gentan pwomèt jodi an n ap demare, men pa rapò avèk live sa a, jan m sot di w la ke nou potko fè nou oubyen nou te rate, Malerezman nou pa t kapab. We couldn't do it because we missed the live section. Nou te rate live lan. Donk se pou rezon sa jodi a nou fè live la pou ke nou ka antre dirèkteman anndan pwogram lan. E lè ke w antre anndan gwoup sa, m pral pale de tout bagay yo, m pral pale de jou ke n ap fonksyone. Ou konnen gen plizyè moun swa ki, fò m wè kòmantè yo pou ke m ka reponn kesyon yo. E ann ale, ann ale, fò m gade, poze kesyon yo, poze kesyon yo, m ap fin eseye eksplike kòman sa ap ye, aprè n ap poze kesyon, m ap reponn kesyon yo. E n ap gen jou n ap demare, nou pral bay jou yo, n ap bay lè yo, paske ou konnen gen moun ki al nan travay nan maten, gen sa ki al travay nan aprèmidi. Donk fòk ou lè yo li fleksib pou ede chak moun ki gen angouman oubyen volonte pou yo swiv kou a, pou yo swiv li nòmalman. Donk lè ke ou penetre gwoup jeneral la, ki sou Telegram nan, nou pataje link la avèw. Si toutfwa ou pa jwenn link lan, gade anlè videyo sa a, w ap jwenn link lan pou ke ou antre nan gwoup jeneral sa a. Donk, lè w antre nan gwoup lan, nou pral pataje avèk ou, tande byen, nou pral pataje avèk ou prensip, kritè ki genyen pou ke ou menm ou pou antre nan gwoup kou ke nou pral genyen an. Yon moun p ap gen aksè avèk gwoup kou an si toutfwa ke li pa antre nan gwoup jeneral lan. Gen moun, lè m di w gwoup jeneral la, nou di ke se yon gwoup postilan, se la ke etidyan ap sòti pou ke yo antre nan gwoup espesifik lan. Ok? Donk gen moun k ap poze kesyon k ap di, donk kisa nou pral fè nan premye gwoup lan si toutfwa ke pa aprann nou pral aprann ladan l. Pa bliye, li gen 2 objektif. Premye objektif lan se ke se yon gwoup postilan, li la se lè w ap jwenn tout enfòmasyon yo, Lè w fin jwenn enfòmasyon yo, w ap ka ale dirèkteman oubyen lè ke ou valide oubyen w peye, nou pral pale de sa, ou kapab antre kounye a la, w ap gen yon aksè yon link espesyal pou ou menm, link sa ap ye, y ap voye l ba ou, dè ke ou menm ou antre, ou peze sou link sa a, l ap voye w nan gwoup la, nan gwoup kou a. Donk se la w ap wè tout etidyan ki deja peye, k ap swiv kou a, donk ou menm w ap vin enkli. Donk dè ke ou antre nan gwoup jeneral sa jan m di l lan, W ap jwenn tout enfòmasyon sa yo demen. N ap kòmanse demen avèk yo. Donk, nou pral pale de tout bagay. Dabò, nou pral pale sou jou ke n ap genyen. Ann ta di pou m kòmanse ba nou jou yo. Gen moun k ap di, waw, èske jou ap bon pou mwen? Èske m bezwen antre nan gwoup lan pou m konnen èske jou ap bon pou mwen? Ban m salye Sky, Sky, good job. Teacher, keep working as I told already that you are going to be shining like a shine. Thank you, Son Soul Sky. Ou toujou avèk nou Sky. Sa fè n plezi Sky paske ou la avèk nou aswè a. Mèsi pou swè w la tou. Sa ke ou di an vrèman enpòtan. E n ap gen plizyè jou. An n pale kreyòl pito. N ap gen plizyè jou. M pa wè la yo rele m non la. N ap gen plizyè jou. Gen moun la m kab di plizyè oubyen m di plizyè. Donk li gen pwoblèm. M ekri kreyòl mwen jan m vle mwen menm. Jan m vle. Ou konprann konsa ke m ye. M ap di plizyè, m di plizyè, oubyen m alèz m ap ekri plizyè, ou menm ou ka ap li tèks mwen an ou wè se plizyè ke ou wè. Ou pa gen pwoblèm avè m paske w ap di, oh, se pa endiksyon, pa endiksyon, pa endiksyon. Non. M pa endiksyon non. Sa e plizyè m ekri. Tande sa m di a, m di plizyè, plizyè. Ou vle ou bezwen plizyè, donk, anyway. Pran sa k bon an. Sa w renmen an. Ok, e N ap gen plizyè jou, oubyen plizyè jou. Nan jou sa yo, mezanmi, ki jou ke yo ye? Se lendi. Lendi, m di deja, lendi, e n ap gen kote link lan, brother. Ou pa aktif. Si w mande m link lan, ou pa aktif. Ronald, gade anlè videyo sa, w ap wè link la, Ronald. Klike sou li, apre w fin gade live sa. Ok, Ronald? Pa gen pwoblèm. Gen moun k ap antre pandan n ap pale a la. Gen zanmi k ap antre pandan n ap pale a. E lendi, mèkredi, vandredi. 3 jou. Sa vle di n ap genyen 3 jou n ap travay. Gwoup la ap aktif 3 jou, lendi, mèkredi, vandredi. Konbyen kòb kou a ap ye, teacher? N ap vin reponn ou, Etienne. Pa gen pwoblèm. Ronald. E lendi, mèkredi, Vandredi. M di se 3 jou sa yo n ap fonksyone. E konbyen è n ap genyen? E n ap gen, avan n bay è yo, oubyen konbyen è de tan ke n ap genyen, avan n ban n bay e a ki lè kou yo ap fèt. Nan maten, nan maten, si w al travay nan aprèmidi, men nan maten ou ka swiv kou. W ap swiv kou sou Telegram avèk nou nòmalman. Si w al travay aprèmidi. Aprèmidi, nan maten, kou ap kòmanse soti nan 9 è pou 11 è. Sa vle di si w leve depi nan 8 è, e 9 è ou dwe prepare w pou ke ou antre nan klas. Ou swiv kou. Lè m di antre nan klas, se monte prepare w met chaj sou telefòn ou pou ke ou swiv kou a nòmalman sou Telegram. Moun ap vini pou n di egzakteman kòman telefòn ou dwe ye pou ke ou swiv kou sa a nòmalman. E pou moun ki al travay dans la matinée, Ale pi dousman pou n kapab pi klè teacher. Donk nou pral dousman, se sa ke m pa pale anglè la. M plis pale kreyòl pou n ka konprann kisa ke m ap di la. Pa bliye pataje Carl Maurice e ale pi dousman, pa gen pwoblèm nou pral dousman. Mwen di ke nou ap gen 3 jou de fonksyonman, oubyen klas. Lundi, mercredi, vendredi. Ok? Hi Marjorie, hello teacher, how you doing? Nice to see you. Nice to see you too Marjorie. E apre 3 jou sa m di n ap gen e maten epi n ap gen apremidi. Maten an se 9 è pou 11 è. 9 è pou 11 è AM, epi n ap genyen 9 è pou 11 è PM. Tande byen wi. 9 è pou 11 è PM. Èske l ap bon pou ou? Si toutfwa l ap bon pou ou, fè m konnen nan kòmantè. Fè m konnen, fè m konnen si l ap bon pou ou nan kòmantè. Nou, de lè, ou ka chwazi sa ke ou vle. Ou ka pran 9 è pou 11 è la. Oubyen ou pran 11 è, oubyen ou pran 9 è pou 11 è nan maten, oubyen ou pran 9 è pou 11 è nan aprèmidi, oubyen nan aswè. Sa vle di, avan ke m vin live a 10 è la, epi nan 9 è kou a t ap kòmanse. Pandan m ap pale avè w la, ap gen kou dirèk nòmalman. Ap gen kou nòmalman. Sa vle di ke 9 è pou 11 è, ap gen kou, si toutfwa w aplike pou swiv kou yo online. Ap gen kou pou ou nan lè sa. Moun yo ap kontinye monte. Mèsi pou konpreyansyon w, chè pwòf. Carl Maurice, se yon plezi. E, apre nou pale de 3 jou sa yo, an nou pale de kisa ke w ap jwenn anndan kou sa. Ok, kisa w ap jwenn? Men avan ke nou pale de sa w ap jwenn, fòk mwen di w ke kou an, l ap kòmanse for beginner. Beginner. Donk, si toutfwa ke ou menm ou gen yon nivo deja, ou pral gen 2 chwa. Swa ou swiv kou avèk nou, ou kòmanse a zewo avèk nou, oubyen ou tann nou pou dezyèm sesyon ke n ap genyen, oubyen dezyèm gwoup ke n ap genyen. Tande byen wi. Nou di ke si toutfwa ou gen nivo an angle deja, ou gen nivo, ou pale angle, men ou bezwen byen metrize lang lan, e n ap gen yon dezyèm nivo. Sa vle di premye nivo n ap genyen an, li rele A1. A1, se beginner. Donk, beginner a, se moun ki fèk debite, debitan. Donk, ou antre nan gwoup lan, ou pral pase 3 mwa avèk nou. Teacher, ou pa di m si Telegram nan sou App Store. Wi, li sou App Store. Ou ka monte, li sou App Store, dakò? Li gen vèsyon desktop tou. Ou ka telechaje, mete sou machin ou nòmalman, Shelo. E, mwen di ke, n ap kapab, kote m te ye ankò? Kote m te ye, m t ap pale de, ya, A1. Si toutfwa w gen nivo A2, w ap tann pou ke nou, aprè 3 mwa, oubyen aprè yon mwa, sa depan de demann ke nou genyen, e n ap demare gwoup sa a, moun ki gen dezyèm nivo. Men n ap kòmanse depi nan A. Men, ou ka gen nivo deja, men lè w swiv kou pa nou an, fè kòmsi w pa t gen nivo. Tande byen sa nou di an wi. Nou fè eksperyans sa a avèk lekòl la nan enstiti an, etidyan ki soti nan lòt lekòl, ki vini nan lekòl DLS Institute, yo vin aprann angle. Lè nou evalye yo, pafwa, ou wè fason etidyan an pale, li ka nan nivo A2, li ka nan nivo A1. Men, ou di etidyan an, jan ke m wè w, li ta bon pou ke ou pran 1 an. Gen sa k konn plenyen, yo pase tan lekòl deja. Men, metòd ke n itilize pou n fè moun nan aprann angle a pi rapid diferan pa rapò avèk lòt metòd. Fason etidyan nou yo ye nan pwononsyasyon, fason yo pwononse mo yo, paske nou care pou sa. Donk, ou menm, ou kab gen pwoblèm pwononsyasyon kote w ye a, kote w chita lakay ou a, nan peyi ke w ye a, ou ka gen pwoblèm pwononsyasyon. Men nou la pou n ede w, paske n ap fokis sou sa. E chak mo yo dwe pran swen w pou pwononse yo. Dèke w pwononse mo yo, l ap ba w abilite pou ke w pale angle byen. Donk se sa ke nou sansib pou ke etidyan nou yo rive nan nivo ke yo ye jodi an. Yo ka, Yo kontan, yo apresye lekòl lan, yo ap pale de lekòl lan. Donk, se menm jan tou pou gwoup Telegram ke nou pral genyen an. Nou pral care pou chak grenn etidyan ki pral peye lajan yo pou yo swiv kou nòmalman. A kondisyon ke gwoup Telegram sa a, pou peyan an, moun k ap peye yo, l ap diferan pa rapò avèk gwoup jeneral la. Mwen redi w sa ankò, gwoup jeneral la se yon gwoup pou pratike anglè. Mwen gentan jwenn gwoup la wi, mwen se nou m ap tann. Pa gen pwoblèm, Alabayil, si m mal pwononse m dezole, si m mal pwononse mo a, Unica, e mèsi paske w deja jwenn gwoup la. E jan m di w la, Gwoup jeneral sa a, se pou ke jwenn enfòmasyon, tande byen wi, pou jwenn enfòmasyon sou gwoup, sou kou a. Men lè w fin jwenn enfòmasyon sou kou an, dèke w fin jwenn tout enfòmasyon yo, ou pral pratike kounye a la. Dèke w ap kòmanse, ou menm ou gen nivo deja, gwoup jeneral la pèmèt aske ou pratike anglè w. Pataje mezanmi, pataje. Abigail pataje pou nou silvouplè. E Chedlin pataje pou nou. Nèt la, nèt la pa bon teacher. Pa m nan nòmal la jiska mentnan. Mwen kòmanse a 1 paske mwen poko pale l paske m ap viv nan peyi anglè. Nou pral kòmanse a 0 avè w gason. Ok Judson, n ap kòmanse a 0 avè w, pa enkyete w. Se kòmsi se yon bebe nou pral fè w ye nan lang lan. Pa enkyete w Judson, nou pral kòmanse a 0 avè w. Se sa nou fè nou menm. Nou di moun nan kèlkeswa nivo ke l genyen an, men kèlkeswa laj ke l genyen an, dè ke l ap swiv nou, l ap pale angle yon lòt fason. E l ap pale angle a pi rapid. Mèsi Marjorie paske m wè w pataje kounye a. Sa fè n plezi, kontinye pataje. E my cousin, go there and he be texting me some words that I barely heard of. Ok. E gon zanmi ki di ke E yon kouzen li, donk kouzen oubyen kouzin li, m pa konnen kisa l ye dirèkteman, e l al lòt bò a, men gen mo l ap di ke menm li poko janm tande mo sa yo. Tèt chaje. Se enpòtan, se enpòtan. Donk, e jan m di nou an, konnen poukisa w antre nan gwoup jeneral la. Konnen poukisa ou vin pratike ladan l. Premye objektif la se postila. Ou enterese aprann pale angle, ou ta bezwen nan lis moun k ap peye yo, ebyen w ap antre nan gwoup lan. Pinga w panse lè w antre nan gwoup jeneral lan, se yon gwoup teacher Duquesne oubyen teacher Danio pral fè kou avè w. Atansyon. Pou w konprann byen, pou w pa di lè w antre nan gwoup lan, ou pa sa w te jwenn, e pa sa w jwenn. Non, pa sa. Ou antre nan gwoup jeneral lan pou w jwenn enfòmasyon sou kou an, si tout fwa ke ou deja peye, ou valide, ou enskri, paske ap gen yon fòmilè denskripsyon, y ap voye online pou ou, pou w ranpli. Tande byen wi. Hum. Lè w fin ranpli l kounye a, donk ou peye nòmalman, nou va pale sou kòb pèman la, sou kòb lan, metòd de pèman tou. Ebyen kounye a yo pral mete w nan lòt gwoup. Y ap gen tout lis non w, y ap pibliye non w nòmalman ke w aprann anglè. Ou se etidyan. Tande byen sa n ap di an. Paske nou pa vle pou moun di ok men sa l te panse, men sa l pa t panse. Non. Nou fè afè nou ak prensip. Mwen vle antre nan gwoup lan. E Mèlou, Mèlou Pierre, klike sou link ki anlè a epi w ap antre dirèkteman nan gwoup lan. Dirèkteman nan gwoup lan. Donk, m panse m eksplike nou de objektif gwoup lan, jeneral la, pou n pa vin plenyen nan tèt mwen, nan tèt Danio, silvouplè. Ok? Donk, m panse nou konprann sa. M ap raple nou ankò se lendi, mèkredi, vandredi. M ap reponn kòmantè yo. Mèt la, mwen ta renmen pale l wi. M ap kapab pwononse ki pwoblèm, ki pwoblèm lan, ki pwoblèm lan. Pa gen pwoblèm. Nou pral kòmanse a zewo avan pou n, paske ban m di w yon bagay ki klè e, Enik Oseyan, Oseyan, pwoblèm nan ki genyen, moun nan pa ka pwononse anglè. E m ap ba w premye pwoblèm ki genyen. Lè w kòmanse anglè, fò gen ti metòd, fò gen ti teknik pou m ba w avan pou pwononse anpil mo. Lè mo yo parèt devan w, ou p ap ka pwononse mo yo 100% oubyen kèk mo k parèt devan w pwononse l 100%. Non. Men, majorite mo k parèt devan w, w ap gen abilite pou ke w pwononse. E lè moun nan di w tèl mo, w ap tande l rapid. Paske mwen ap ba w son ki kòrèk lan. Paske, an n ta di le mo, m ta di le mo mo, tande byen wi, pou m di mo an anglè, gen moun k ap di w se word. Word. Men, lè Ameriken ap pale avè w, m presize m di Ameriken, lè Ameriken ap pale avè w, mwen m se Ameriken tou. Ok, paske m nan Amerik lan. Men m ap pale de Etazini dirèkteman pou n ka konprann sa m ap pale a. Lè Ameriken natif la li menm l ap pale avè w, lè l ap di w mo, li p ap di w word. Se menm jan nou te aprann lekòl klasik, nou fè Word, nou fè Excel. Tande byen, tande byen. Se sa ki otomatikman antre nan tèt ou, E chak fwa m ap pale pou al di word, word, word. It's a word. Si l ap difisil pou tande lè Ameriken ap pale. Se paske ou pa t vrèman, de le kòmansman, ou pa t aprann kòman mo a pwononse. E lè y ap di l, li vin etranj pou ou, epi li vin yon abitid lè w ap di l, donk ou di se word, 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 word. Men li pa janm sa. Men si w te kòmanse avè m pou m te di w oke, kòmanse avè m lè m toupatou pou m di w oke, men sa pou w fè. Ke lè w wè sa a, w ap di se word. Ou di se word. It's a word. It's a word. I like this word. M renmen mo sa. Men kounye a la, kèlkeswa mo ki parèt devan w ki prèske idantik avè l, m pral montre w kòman pwononse l. Se pa anyen non. Se metòd pou genyen. Donk, nou menm nou pa konsidere tèt nou kòm moun ki konnen. Non, nou pa konn anyen. Men sa konn konnen an, m panse ke li l ap itil anpil moun. Sa ke nou aprann online nou pa janm dòmi yo ap itil anpil moun. Gen moun ki di waw kòman nou fè konn bagay sa yo, kòman nou pa viv Etazini, donk kòman nou fè konn bagay sa yo. Wi nou konnen yo paske genyen entènèt. Gen entènèt, ou menm nou pral fè w konnen yo. Nou pral fè w konprann entènèt lan tou. Sa vle di konprann nan sans, konprann sans ke m pale a, m pa pral pale nan sans teknolojik pou konprann, e m pral fè w konprann entènèt, nan. M pral fè w konprann kòman w ka itilize entènèt la kòm yon zouti pou aprann. Se sa ke w pral aprann sou Telegram kòm yon zouti. Ou pral itilize Telegram nan, ou online ou Etazini, ou Chili, ou Brezil, ou pral aprann avèk nou. Ou pral itilize entènèt, pa vre? Wi! Men ou ka chita lakay ou, n ap fè live avèk ou wi, avèk ou wi. N ap fè sere, n ap fè reyinyon avèk ou. Men nòmalman. Ok? Donk m swete ke nou konprann sa k ap fèt lan. M pa vle kòmsi nou menm, nou antre, nou pa konprann. Oubyen moun nan pa vin, li pa gen objektif, li antre nan gwoup la san li pa konn poukisa l antre. Pa antre si w konnen w pa konn poukisa w vin fè, sa w vin fè. Pataje pou mwen mezanmi, pataje. M gen 90 moun kounye a avèk mwen la. Jan m di l lan, paske gen moun k ap di, teacher ale, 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 ale. So, Pwoblèm pwononsyasyon mwen genyen, men mwen renmen l. Rèv mwen se yon poliglòt. W ap yon poliglòt depi w gen objektif. W ap ka pale kèlkeswa lang la. E w ap pale plizyè lang. E, so you trying to say you all speak better English than American? No. Nou pa pale anglè tank, m te kapab di, pi bon pase, pi byen pase ameriken an, non. Paske w p ap janm ka pale yon lang pi byen pase mèt lang lan, oubyen moun natif lang lan. Tande byen sa m di an. Yon moun, yon ameriken pa ka oze l pou l vin la pou l di l ka pale kreyòl pase m. Oubyen fason m pale kreyòl la, epi yon moun, yon lòt nasyon parèt, li di, waw, Oubyen yon lòt nasyon aprann kreyòl, epi l di, waw, ou pa pale kreyòl la byen non, men ou pa gen aksan non. Ou pa ayisyen non. Otomatikman wè sa. Men, gen lòt moun, ou ka byen metrize kreyòl la, yo wè w di, wow, misye sanble a bon ayisyen. Li pale kreyòl la tankou mwen menm, tankou ou menm. Ou idantifye kòm yon ayisyen. Men nan nivo ke pou pale anglè tankou ameriken an, li pa janm sa, ou p ap janm sa. Men, y ap ba w kèk metòd pou pale. Lè w ap pale ak moun nan, di, waw, misye pale tankou ameriken. Se sa wi pou konprann nan. M renmen lè wè moun yo sou stati m, lè y ap kòmante anba videyo nou yo. Y ap di sa yo vle. Men nou konn sa n ap fè a nou menm. Nou konn sa n ap fè a. E nou pako janm, nou pa konn anyen, nou di sa toujou deja. Se èd n ap bay. Se èd. Salut prof mwen ta renmen entegre sou group whatsapp lan mwen ka ekril mwen paka prononsel byen puis plus byen pa konprann byen eske pri a osi ok deja mèsi nap baw pri a Bazlè Bazlè ok Bazlè nou pral pale sou sa rete sèlman pataje live la Bazlè m poko wè w pataje non Bazlè oh Afè pam, Escane, hello to you brother. Frè kòman nou ye? Bon bagay wi, sa se yon towo k antre la. Afè pam, sa se yon non pwòf kap banm bèt tou. Ou konprann? Kap banm bon bèt. Respè pou ou fanmi. Nan live la, m baw respè a sou live la nòmalman. Escane Senfort, bon bagay. E lòt semèn nan nou pral fè bagay yo ansanm wi. Pa enkyete w. Nap vin, nap vin fè bagay yo yon lòt fason. Nap chanje bagay yo, nap moutre moun yo anglè yon lòt fason. Escane. E nou pale de lè a. Nou raple ankò se 9 è. I am not coming for you, I was just saying. Ok, ok. 9 è pou 11 è nan maten epi 9 è pou 11 è nan aprèmidi oubyen nan aswè. E lendi, mèkredi, vandredi. E ap gen plizyè gwoup. Ok, ap gen plizyè gwoup. Ebyen, n ap kòmanse avèk debitan yo avan. E n ap genyen, kisa n ap jwenn? Kisa n ap jwenn? Thank you man. N ap tann ou. E kisa n ap jwenn egzakteman? N ap genyen odyo. N ap travay sou sa anpil. N ap gen odyo pou n tande, mezanmi, odyo. Avan sa tou, si w konnen w pa gen yon telefòn, pa antre nan gwoup sa. Sa vle di kisa? Si w konnen ke ou pral nan gwoup pou aprann nan, ou pral peye, ou pral plenyen, ou pral di, teacher, m pa gen espas, poukisa? Non, ou pa prepare pou gwoup la. Non, ou pa prepare. Ou poko prè pou antre nan gwoup sa. Paske gwoup sa, se yon kou l pral ye. E pandan l pral kou an, fòk ou prè pou tande odyo yo. Lè etidyan ap konvèse ansanm, fò w prè pou tande sa yo, ou pral di ou pa gen espas. No space, non. Se degaje w pou gen espas. Pa sèlman mete videyo komik sou telefòn ou, download videyo. Nou pral ba w aplikasyon pou download videyo. N ap ba w tout bagay, kisa pou fè. Menm si w pa t konn anyen, se pa w pa t konn anyen nan telefòn nan non. Men n ap pèmèt aske telefòn ou gen nan men w nan, w ap ka itilize l pou w aprann nòmalman. Èske w konprann? Men pinga w panse ou pral demare kou an avèk nou, epi w pral plenyen di w pa gen telefòn, ou pa ka swiv kou. Ou pa ka download audio. Teacher m pa ka download audio, ou pa ka fè devwa nou an. Non! Ou pa ka fè devwa ou bezwen nan kou. Non! Degaje w fè devwa a. Lè w wè X ap pale, fò w pale, bon, sa objektif nou ki se, si n gen 10 moun, nou gen 20 moun oubyen 15 moun nan kou a, fò moun sa yo, mèsi avèk Kim. Mèsi Kim paske w pataje live la. Bon bagay. Si gen 15 moun nan kou a, fòk 15 moun sa yo kapab pale anglè. Se objektif la sa. M pa pale de gwoup jeneral la non mezanmi. Mwen pa pale de gwoup jeneral. Mwen pale de kou an. Depi w ap peye kòb ou swiv kou an, nou care pou ou. Sa vle di ou dwe nòmalman, nou dwe ba w atansyon pou aprann. Kèlkeswa kote ke w ye a. Ou gon pwoblèm se rele nou. N ap pale avèk ou. Ou konprann? Donk ann ale, nou paske gen moun yo ap moute la mezanmi. Pataje, pataje. Mwen vle antre nan gwoup WhatsApp la wi. Nou pral pale sou sa, n ap pataje link la, nou pataje l. Malerezman la m pa, ba yo anpil nan menm la, m pa ka pataje link la sou la pou n kapab wè l, klike sou li. Men gad nan lè video n ap wè l. Nou pale de lè, nou pale de jou. Ok, pou pri, Avan m pran pri a, m kite pri a pou n ka konprann pri a aprè. Kilè kou a ap kòmanse? Kesyon sa vrè? Kilè, kilè, kilè oubyen kilè? Kilè? Teacher, Telegram nan ban mwen pwoblèm paske mwen wè plizyè. Non. Depi w, menm jan WhatsApp, depi w wè WhatsApp ou konn WhatsApp, hein? E Shelo, ou konn WhatsApp la nòmal, ou konn sa k orijinal lan. Donk, link nou voye ba w lan, bon, ok, ekri nou sou WhatsApp, oubyen sou, ekri nou sou WhatsApp, oubyen ekri nou nan aprè videyo a, n ap voye link la pou w dirèkteman pou w ka antre, pou w ka download Telegram nòmal, ok? E kòman yo di plim kò An anglè baz. Woo men koze, men koze. Ok, kòm, kòman, kòm peyi a bloke moman an èske se aprè wap kòmanse kou a teacher? Bèl kesyon zanmi, gad yon zanmi ki dim sa, kiyès se e, e, se Just, si m mal pwononse l dezole. Peyi a bloke sèt, men sa pa ka bloke pa vre? Peyi a ka debloke aprè 2 zan, 3 zan, men sa pap janm bloke. Ou konprann wi. Pandan w chita lakay ou wap gen entènèt wap, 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 wap enjoy ou. Ou aprann, ou sou, ou sou Netflix, m pa konnen, ou sou YouTube, ou sou tout kote w aprann. Men sa pa ka bloke non gason. M pa ka di peyi bloke. Ann gade tout moun nan konfinman la, nou chita lakay nou, men poukisa nou pa nou, nou pa plen sa. Lè w soti kote w ye a la, ou gen bagay papa. Ou gen bagay. Ou gen bagaj wi gason. Hein? Ou gen bagay gason. Donk, pa sèlman fokis sou peyi bloke oubyen e pwoblèm n ap konfwonte nan mond lan. Paske pou tout moun pwoblèm nan ye. Pandan pwoblèm nan pou tout moun nan, an nou degaje nou mete kèk bagay. Ok. Ou pran yon mwa, 2 mwa anglè, ou gentan, lè w rive nan, ou pran yon wout kèlke pa, yo p ap pran w, yo p ap ba w 10 dola, 5 dola non. Kòmsi ou t ap travay pou 50 dola oubyen pou 30 dola è oubyen 35, 30 dola epi bòs, ou wè lòt nèg la parèt li ba w 10 dola non. Pa gen bagay sa non, ou kòmanse gen kèk mo anglè gason. Ok? Ok. Pa fos fokis sou peyi, pwoblèm peyi, pwoblèm lemond. Ok? Nan mond la nou ye tou nou menm. Ok? Tout moun nan mond la. Ann ale, ann ale, ann ale. E n ap pale de kilè kou ap kòmanse. Kòm nou wè ke jan nou di an, jan zanmi an fèk sot di l lan, pwoblèm peyi, pwoblèm mond, kriz ke n ap fè fas. Donk, li ta bon pou ke nou fon ti rekile li, egzakteman. Nou te pwojte pou ke nou te ouvri l pou 6 avril. Pou 6 avril, malerezman nou p ap ouvri l nan 6 avril la, pale anglè pou m wè non bòs la. Mezanmi, ekri m oubyen rele m dirèkteman, n ap ka pale anglè, zanmi. Ok Fred? N ap ka pale anglè. M pa vin fè show anglè la. Ok, m pa vin fè show anglè pou moun wè moun konn pale anglè. Non, se pa, m vin ede moun pale anglè. Ok gason? Ok. Ok, moun ki pa, e moun ki pa konn pale anglè ki fè pòz ni mouti li ka pale anglè. Ok? Nou pa konsa nou menm. Se menm jan sa tou, pou m al entèprete pou yon moun, w ap peye m. Paske m pran tan pou m aprann, m dòmi ta. W ap peye m gason. Ou konprann? Ou pa pral di m teacher vin, vin pratike. Non, m ap travay, m gen anpil tan. Bagay yo set up. Ou konprann? Se konsa bagay yo fèt. Menm jan la, èske chak moun la, tout etidyan, m ap ka pale a tout etidyan ki egziste nan mond lan? Non, m p ap kapab. Paske m gen lòt bagay m ap fè. Ou konprann? Se sa l ye. Donk, jan m di nou an, nou te pwojte pou ke nou ouvri l pou 6, pou 6 avril. Malerezman, nou p ap ka ouvri l, paske nou bezwen pou e tout moun gen aksè avè l, majorite moun gen aksè avè l. E gwoup lan, nou p ap ka pran anpil moun ladan l, se moun ki deja prè an. Nou swete ke ou menm k ap gad live lan jodi an, e pou ke nou prepare davantaj. Paske ann ta di ke demen, nou te di moun yo ap ouvri l jodi a, n ap aktif jodi a nan gwoup lan. Demen n ap aktif nan gwoup lan kounye a. Demen n ap ouvri l, e lè nou ouvri l kounye a, nou pral di pou moun peye. W ap kòmanse peye depi demen, pou rive nan tèl jou. Ebyen m pral ba ou yo la. Men kilè kou a ap kòmanse. Jan m te di w la, I want to speak please. How can you help me? Nan ka sèlman ede w, si toutfwa w antre nan gwoup lan, epi si w bezwen pratike, ou ka pratike. Si toutfwa w bezwen aprann anglè, w ap antre nan gwoup peyan. Ok. E zanmi an di fòk ou ka pwouve m ou byen nan sa w ap fè a pou si toutfwa m ta vle peye 2, 2, 3, peye pou 2, 3 moun baz. Al sou YouTube tcheke video ke n genyen deja, si sa pa satisfè pou ou epi rele m dirèkteman. Rele m dirèkteman, n ap pale anglè, n ap fè, n ap pale kreyòl menm, tande. N ap pale kreyòl menm. N ap pale anglè sèlman. Si se 24 è tan n ap pran, n ap pran 24 è tan an anglè sèlman, san kreyòl. Men m pa ka fè sa kounye a pou m montre w li la. M pa kapab. Ok? Ok, nou vin pataje kèk bagay la. Ok. Li t ap bon wi. Li t ap bon wi. E gen kèk zanmi, jan w di l la, ki ka, ki enterese ak kou an, l ap itil yo. E jan n di l lan, nou pale de, nou p ap ouvri l 6 ankò. E n ap ouvri li, èske m pa twonpe la? E èske m pa twonpe? Èske dat la la, èske m pa twonpe? M pa vle twonpe non, ase nou te modifye l la, ke m poko vrèman modifye l sou pa m nan. E lendi 6, lendi ankò, m panse l ap 13 konsa, donk m pa vle bay yon dat ki pa sa. Si nou fè, si m fè yon erè, di m sa mezanmi. Men e se 6 ka m te gen, m te genyen la, m te gentan ekri la nòmalman. Men se lendi aprè 6 lan. M panse l ap 13. Se sa wi. Si m pa twonpe m, paske m pa gentan sou more pito. M pa konn aplikasyon sa non, Alisyen. Fè l sou more pito oubyen more, m pa konnen l non. M pral verifye pou m wè, m pral verifye. Men n ap demare kanmenm ak Telegram nan. M pral verifye zanmi pa mwen. E m panse lendi k ap 13, si m fè yon erè n a korije mwen, dakò? E n ap kòmanse kou an. N ap kòmanse kou an lendi 13. Tande byen. Lè w antre, men avan w antre nan kou sa a, soti demen ki se k ap 27, pa vre, soti 27, jodi a m pa konnen, m pa ka ki dat li ye, jodi a 26, 27, sa pa ka enpòtan nan tèt mwen. E 27 mas pou rive premye avril, tande byen wi, 27 mas pou rive premye avril, si tout fwa ke ou enskri, ou gentan antre nan gwoup lan, Lè w antre nan gwoup lan, w ap jwenn tout enfòmasyon yo, si w enterese, w ap nan kou an, si w pa enterese tou, w ap tou rete nan gwoup lan pou pratike anglè. Pa gen manti nan sa. Kounye a, se pa tout moun k ap enterese, m konnen se kèk moun ki enterese, lè pandan moun nan enterese a, l ap swiv kou an, l ap aprann, n ap pran moun sa. Gen yon kantite n ap pran, lè n fin pran, n ap di, nou kanpe, nou p ap pran moun ankò, nou dezole. Men, atansyon, gasouka atan. E Se 27 pou 27 mas, soti 27 mas, moun yo ap antre pandan n ap pale a la, soti 27 mas pou rive premye avril, n ap bay 40 pousan discount. 40 pousan discount, 13, ok, teacher Danio, moute la. Teacher Danio moute ki di m se 13 li ye, se sa, se sa, mèsi. Mèsi teacher, ki di m se 13, mèsi anpil kòlèg. Ok. Donk, se 27 mas pou rive premye avril, ok? Donk, ou menm, ok, pou 13, e soti 27 mas pou rive 6 avril, tande byen mezanmi, soti 27 mas pou rive 6 avril, depi ke ou gentan enskri, ou gentan enskri, ou gentan peye, ou peye nan avan dat sa a oubyen nan limit sa a, ou p ap peye kòb nou pral di a. A di, e pa kounye a n ap di kòb la non. Paske ou pral jwenn kòb la dirèkteman demen nan paj oubyen nan gwoup Telegram nan. Tande byen wi. Nou fè afè nou a prensip nou menm. Nou fè afè nou a prensip. Se sou Telegram lè w moute nan gwoup lan. Paske avan m di w kòb la, se pa pou di kòb la pral fò, fò w moutre m ou gen volonte avan. Se volonte avan. Lè w antre nan gwoup la kounye a moutre m ou gen volonte. Ou ka sòti nan gwoup la lè w fini. M pa di w ou pa antre nan gwoup la ou pap ka sòti nan. Ou ka sòti. Men se anndan gwoup la n ap di egzakteman demen men konbyen kòb. Men avan nou gentan di w sa. W ap resevwa 40 pousan discount. Se pa discount non, men discount non mezanmi. Mezanmi. Yo di m discount. M pa di discount. I say discount. Ok? Discount. W ap resevwa 40 pousan discount si tou fwa w enskri avan soti 27 mas pou rive 6 avril nan kou a. Ok? Men apre, an ta di dat 7 avril, ou pa gentan enskri, ou pa gentan mansyone non w, ou pa gentan ranpli fòmilè a, ou pa gentan voye kòb la vini, Non, ou pap ka jwenn 40 pousan, wap peye kòb la nòmalman. Ok? Kote link lan? Link la zanmi paske ou pa swiv non Wiler. Wiler gade anlè tèt video sa wap wè link la Wiler. Gade, dakò? Hilaire, Hilaire. Gade, gade, gade. Non, e gon zanmi ki di nou, ki di nou, e paske Telegram lan, lap difisil pou moun nan peye paske li fa, li fasil wi, fòk ou tandem sinon wap wè moun yo anvayi w. Non zanmi, nou gen prensip, nap fèl on fason. Gade zanmi, e, e, Adam, Adam, Adamo, Adamo, lè yo gen prensip yo, chak etidyan ki peye, lap jwenn yon kòd pou kont li pou l antre ladan l. Lap jwenn yon, ase se yon gwoup lap ye, lap jwenn yon kòd pou l antre. E depi l antre kòd sa a, li menm sèlman ki gen aksè avè l. Depi otomatikman li mete yon lòt moun gen, li ba yon lòt moun kòd la pou l antre, li pap ka antre, lap di kòd sa espire. Gason, se pa yon bagay piblik li ye, yon bagay prive ke li ye. Ou konprann sa m di w lan? Se yon kou w ap swiv. Kote 240 lan, lan ki anglè sa? E kisa ki 240 lan? Ok, lè w di 240, wi. Dezole paske m pa t tradui li. E wi, e Juliane, lè w di discount ou di se yon rabè. Ok, bon kreyòl. E mèsi avèk Fed, l'optimiste, DSL, oubyen DSL ki pataje pou nou. M ap vini pou moun ki pou Ayiti, moun ki Ayiti, moun ki pa Ayiti yo, pa ki mwayen y ap ka peye kou a? Anplis, èske se patisipasyon an k ap chwazi, èske se patisipan an yo k ap chwazi lè k ap bon pou yo a? Koz gen moun k ap travay maten oswa aprè, teacher. Trè byen, trè byen Optimis. Bon fò w konprann. Optimis, lè ke ou gentan chwazi, m gentan ba w lè, lè ap bon pou ou, nan 2 lè n bay yo, maten e aprè midi, nou di w se 9 è pou 11 è nan maten, 9 è pou 11 è nan aswè. Depi yonn gentan pou bon pou ou, w ap ka antre. Pa ki mwayen w ap ka peye? Pa ki mwayen w ap ka peye? Premyèman, si w nan peyi aletranje. Donk w ap ka itilize transfè. MonCam, Cam, kòman w di ankò, Western Union, e, donk m pa konnen jan yo rele yo a, Unitransfer, m pa fè piblisite pou yo la, yo pa peye m pou sa. Donk, Ebyen moun sa a fè transfè a dirèkteman sou kisa? W ap fè transfè a sou 2 nimewo n te bay avan yo, lè n t ap mande èd lan, nou raple nou sa ankò. Lè n t ap mande èd lan. Donk nimewo Teacher Daniel a, ki se 36 51 23 64, 36 51 23 64, epi nimewo telefòn mwen an ki se 32 63 39 75. M reprann pou nou ankò, 32 63 39 75. 2 nimewo sa yo avèk non nou, w ap ekri nou, w ap di ke ou vle patisipe, ou vle ke ou antre nan gwoup la, ou vle patisipe nan gwoup peyan an, men lè k ap bon pou ou, N ap voye yon link kounye a, lò ke w peye, men n ap voye yon link ba ou menm, ou valide. Dè ke w peye, ou valide. Se peye pou peye pou valide. Sa vle di ou gen aksè a kou a. Ou ki deja yon etidyan, ou valide otomatikman. Men y ap voye yon fòmilè pou ou. Y ap voye link la pou ou, yon link Google, pou ranpli fòmilè a online. K ap gen non w, k ap genyen lè w ap chwazi an, l ap gen tout enfòmasyon. Lè w fin ranpli fòmilè sa a, otomatikman nou resevwa enfòmasyon sa yo. Ebyen nou ekri w dirèkteman apre kèlke minit, nou ekri w pou ke nou add ou dirèkteman nan gwoup la. Oubyen, nou voye link la ba ou, link pèsonèl la ba ou, pou n di w èske w deja enstale Telegram, èske w gentan fè sa, èske w gentan fè sa, èske telefòn ou kòrèk, yo poze w tout kesyon sa yo nan fòmilè a. E aprè, lè w fin reponn kesyon sa yo kounye a, ou deja set up, ou prè pou w reponn. Ou ka wè moun nan nan fòmilè a, pandan w ap ranpli fòmilè a, ou pa ranpli kondisyon pou swiv kou a. Paske gen kesyon nou poze, se pou nou wè èske ou menm ou ka swiv kou a. Gade byen wi. Donk, lè ke ou fin ou peye, ou fin fè pèman sou, ou fin voye kòb la pou nou sou youn nan non nou, oubyen nimewo telefòn nou, ou a tout nimewo telefòn nou ou konnen yo deja, w ap voye resi a pou nou. Ou di ke ou fè depo oubyen ou gentan voye kòb la pou nou. Ebyen n ap verifye nou pran kòb sa a, ebyen nou ap di ok nou jwenn li. Epi kounye a la, yo valide n ap voye link la pou ou. Nou voye link la pou ou gen aksè a kou a. Pa bliye, kou a ap kòmanse 13 avril. Tout moun ki nan kou a depi soti 6, soti 6, m ta di 6, 7, N ap kòmanse fè ti training pou moun nan konprann. Pou moun nan konprann e Telegram nan, pou l konprann men sa n ap fè, men sa nou pral fè. L ap konprann. Epi depi 13 la rive, baw! Kou a kòmanse. Se pa nou k pral di w, jodi a nou parèt nou fè sa n vle, non. Gen silabis ki deja prepare. Men se lè w antre, lè w peye w ap jwenn silabis sa ki di ok ou menm men sa nou pral wè. N ap kòmanse depi nan sa a. N ap fè sa a. N ap fè sa a. Otomatikman pwofesè a fin fè kou sa a, l ap di w men kou k pral vini. Èske w konprann? Atansyon! Moun ki pa gentan swiv kou sa a, ki pa jwenn aksè pou l ke l peye, moun nan gen volonte pou l peye. Li anvi peye kou a, men malerezman li pa jwenn chans li. Li pa jwenn chans li. Ebyen, kou an, pandan moun yo ap swiv kou a sou Telegram, moun ki jwenn chans yo pou swiv kou a, ki gentan peye avan yo, dizon. Ebyen, ou menm, n ap prepare kou a, kou a, n ap travay sou website la pou n mete kou yo kounye a. Otomatikman kou yo ap vire. Sa vle di ke pandan ou sou Telegram, w ap aprann, si w pa t jwenn chans, ou ka wè apre yon mwa oubyen 2 mwa oubyen 3, avan kou a fini, ou gentan jwenn ni aksè sou sit la pou w aprann nòmalman kote w ye a. Èske w konprann sa k ap fèt la? Èske w konprann? Ok. Donk, kisa m poko pale? Prensip yo, deja, m raple nou objektif gwoup jeneral la, se pou postilan ke l ye. Men moun ki Ayiti yo, moun ki an Ayiti yo, w ap itilize MonCash. Atansyon! Mwen di MonCash. Pandan MonCash lan, nou ap peye a to di jou. Pa egzanp la a, si yo mande w, w ap bay yon dola ameriken pou kou a, pran egzanp konsa, sa k pi fèb la, ebyen, w ap chanje dola ameriken sa a, w ap di konbyen goud l ap egal oubyen konbyen dola l ap egal, epi w peye. Èske nou konprann sa m di an? Nou konprann? Eyy kòman yo relè sèkèy baz an anglè? Woy gad valè bagay mezanmi an bezwen m di mesye. Gade bagay mesye sa yon kou mezanmi an vle m fè la mesye. Pou m bay vokabilè. Rabè ou rediksyon? Se yon rabè li ye, se yon rediksyon. Lè w fè yon rediksyon, se yon rabè w fè pou moun nan wi, se yon rabè wi. Ou konprann? Se menm tèm yo prèske zanmi. Used. Se pa menm bagay la l vle di la a? Hein hein Use. Petèt m ka twonpe tou, ann al non Use. Ou konnen nou pa nou pa vin konnen, se aprann n ap aprann epi n ap pataje ide pou n avanse. Li ka gon diferans wi jodi a. Men sèlman m konnen ke se menm bagay la wi, an kreyòl. Lè m fè yon rabè pou ou, m fè yon rediksyon pou ou. A wè? E salut prof, mwen pako gen lyen pou gwoup jeneral lan. Tout pòs ke n fè yo nou met lyen yo ladan l. Al sou YouTube, dènye video nou lage yo nou met lyen yo nan deskripsyon video a. Nou met tout bagay. Whoever in the US trying to learn English from him, you gonna be the thumb best ever. Oh, I see cluster. Class? Class chain, good. Konnen mo yo, non yo. Dezole si m mal pwononse yo. To a se das. Daso lap pran wi. Morozie Mwen oze l yon, mwen poze l yon kesyon ki trè senp, li pa ka reponn. Ok zanmi, nou pa ka reponn, dezole. Dezole, dezole, nou pa ka reponn. Ok. W ap toujou jwenn moun sa yo, w ap jwenn moun sa yo, w ap jwenn moun sa yo. Konnen, konn sa wi, w ap toujou jwenn moun sa yo. Sa w ap fè a la gen moun k ap di se raketè w ap fè, ou konprann. L ap di w se sa w ap fè. M konprann. W ap jwenn yo. Pa enkyete w gason. Nou konn tout sa yo. Ou konprann? Nou li, nou li, nou, gras a Dye nou pran ti liv enfòma, e motivasyon pou n pa dekouraje. Nou konn sa yo. Ou konprann gason? Pa gen pwoblèm, sa yo nou konnen yo deja. E Dabo, mèsi paske w pataje. Mwen poko kapab entegre nan kou a paske bagay serye pa gen jwèt ladan l. M ap fin aranje m nèt Teacher Duquesne. Pa gen pwoblèm Dabo. Ok. Guerrier, renmen kou a anpil, anpil, anpil. Deja prè pou patisipe. N ap tann ou. Èske ou gentan antre nan gwoup la? Antre nan gwoup la pou ke n pale. Mèsi paske w pataje tou. E pin number, pin number your teacher. Ok, m ap pataje yo. Pandan m ap pale a la, l ap difisil pou m gentan ekri yo. M gentan pin yo. Leave my teacher alone, guys. He really help, he really helps me speak English. L ap pi bon konsa, Fred. Mèsi, Fred. Mwen kont PayPal, èske ka peye sou kont PayPal mwen? Wi, Guerrier, w ap ka peye sou kont PayPal. N ap voye enfòmasyon ba ou, ekri nou sou, ekri nou, ekri nou, w ap ka voye nou sou kont PayPal, n ap voye kont PayPal la, ou fè virman pou nou, w ap vire l nòmalman. Si w ap byen peye pa bank tou, pa gen pwoblèm, n ap pran, n ap touche nòmalman, nou pa gen pwoblèm sa yo. E Fred, mande misye kòman yo di pinèz an anglè. M pa bezwen reponn sa. Si m al reponn ou la, m ap ba w, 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 m ap ba w cham, ou konprann, Fred? M pa ka ba w kòman ou di pinèz an anglè, ou bezwen konnen. Poze m kesyon pou m di w kòman ou di l. Ou vle koule m kounye a wè. Anyway, kòm ou di m pa konnen, bon, m ap reponn ou pou pa panse m pa konnen. Ou di sa se bug. B, se B-U-G. M p ap reponn lòt kesyon yo, pou pa panse se kòmsi. Non, ou pa konn kiyès w ap. Bon, ann bay vag, ann bay vag. Bro, relax, he's not doing anything. He's not doing. Bro, relax. He's not doing anything illegal. He, let him alone, bro. Mèsi, Venal, bro. M renmen sa. E Fred, so trying to tell him you are going to pay that money. Oh. Ok, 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 thank you, thank you guys. Ok. Moun ap poze kesyon. Oh, gen anpil kesyon m poko reponn la, hein. Èske m gentan fini? M pale de MonCash, n ap metòd de pèman yo. Epi, m pale de, m poko pale de pri. Sèl pri a nou poko konnen, men se sou gwoup la n ap monte pou n konn pri an. Ok? E nou fè l konsa, nan yon ide pou yon sèl objektif nou fè l konsa. Paske gen, wè gen anpil moun ki t ap pale deja, donk nou konnen sa yo egziste. Mwen apèn branche, kilè kou a ap kòmanse? E Mitchi kou a ap kòmanse pou 13 avril. 13 avril, men soti pou 27 mas pou rive premye avril, pou 6 avril, w ap jwenn yon 40 pousan discount. Lè w moute nan gwoup la pou w ka wè pri a, w ap konn kòman discount la, epi w ap konn kòman w ap ka peye. Li mesaj yo svp, n ap li, ok. Nou tap pi bon wi. E Adamo di menm mo la ankò, m pa konn si se mo l pwononse tou, m pa konn aplikasyon an, sa fè ke m mal pwononse l, m pa konnen. W ap pay chak mwa? Non! E Hilaire, se pa chak mwa w ap peye, w ap peye kòb sa a pou 3 mwa. Kòb nou pral di w pou peye a lè w moute nan gwoup lan, se pou 3 mwa w ap peye kòb sa. E w ap genyen 3 jou kou, ok, 3 jou, w ap gen lendi, mèkredi, vandredi. Chak jou sa yo w ap gen 2 zè de tan pou swiv kou nòmalman avèk nou. Di m konbyen kòb kou a mèt lan. Nou di w sa deja, Enik, mèsi paske w pataje. Enik, w ap moute nan gwoup lan, epi w ap jwenn yon PDF ki mansyone ki bay tout detay sou kou a. Monte sou gwoup lan pou w ka wè l, antre nan gwoup lan. Si toutfwa w fin antre, sa pa mache pou ou oubyen ou pap ka peye oubyen li pa bon pou ou, w ap kite gwoup lan paske ou poko prè oubyen ou poko gen ase de mwayen. Nou ka konprann sa. Ok. Nou sèvi ak moun ki gen volonte, moun ki vle aprann. Ok. Moun ki vle aprann. Ok. E gen moun ki pa gen mwayen men ki vle aprann ou konprann sa donk ou sou fason moun nan pale ou santi sa. Men gen moun tou l ap vin jwenn ou pou l moutre w kòmsi l fò. Men, gade, si yon ameriken ka kanpe, m ap pale avèk yo di, yo di menm yo menm yo pa konn anyen non. Pou mwen menm m ta pran pòz m pran pòz fò mwen. Pou Dani yo ta pran pòz fò li. Kòman. Kòman ou fò sa a? E Bondye w ye? Non! Se sa pou n gen lakay nou an. Mwen m parèt la nan yon live la, m parèt nan live sa la m moute m fò, m kòmanse ap pale anglè oubyen m kòmanse pran pòz m fò. Non! Oubyen m parèt nan yon live yon zanmi m la, yon zanmi m k ap fè yon live, m moute m pran pòz fò m. Men poukisa la? Se pa pwofesyonèl monchè. Se pa pwofesyonèl li ye. Pwofesyonèl la p ap fè erè sa a non. Pwofesè ki fòme a, w ap wè l ap swiv ou, l ap ede w, l ap kontribye nan avansman. Moun ki fòme a, e sa l ap fè wi. L ap konprann ou, l ap avanse avè w. Men gen moun tou, se gade l vin gade. Li vin gade. Pou vin poze w kesyon, petèt pou l bezwen kole w. M ka rete w di m yon vokabilè, m di w m pa konnen. Mwen ki te fè lang lan. M ap chèche l pou ou. Mwen ki te fè l. Oh. Men m pa ka konprann. M vle w konprann sa. Se pa yon bagay otomatikman foure l nan tèt ou. Anglè m pral ansenye w la, se pa yon bagay m pral pran, oubyen etidye dane, oubyen anglè m te pral foure l nan tèt ou konsa. Bow, non! M swete w konprann sa. M swete nou konprann. I'm their teacher. What's up? I'm already on Telegram and I don't see anyone. David, gen anpil moun k ap ekri m la, k ap ekri Daniel, k ap di ke yo poko ka di anyen nan Telegram nan, sou gwoup Telegram nan. Men ou konnen ke nou fè bagay nou an prensip, lè ke nou di nou ouvri l, nou ouvri l. Moun ap ka pale. Si ke nou pa di ouvri l, li p ap ka ouvri. Lè n di l fème, l fème. Pa egzanp, se pa yon gwoup moun nan prale epi li pale lè jan l vle, li pibliye jan l vle. Non! Moun nan ap di, y ap pale de Bondye, y ap pale de Satan, oubyen y ap di men sa k ap pase, epi otomatikman pataje l. Nou pa vin gen yon, nou pa gen yon gwoup pou news la. Non! Se pa yon gwoup pou news non. News la kapab an anglè ou pataje l, moun nan aprann de li. Depi bagay la gen rapò avèk anglè, depi l an anglè, pataje l. Ou ka fè maketin ou la, pa voye link sèlman, men fè maketin ou vide fè l an anglè. Ou fè l an anglè, w ap pale anglè. Men, si w pran w ap fè l an kreyòl oubyen an franse, e pa, nou pa fè gwoup la pou franse, pou kreyòl, pou alman, pòtigè, lòt lang yo non. Pou anglè n ap ede w pale. Èske w konprann? M swete w konprann sa. Ann ale e, ou kwè gen kesyon ankò? Woy, gade valè kesyon m pa wè. Poukwa gen moun yo ap dyòlè avè m? Lè w pale de discount, li vle di rabè pou rediksyon. Se sa m te vle di a. Mwen di, mwen ki t ap mande sa l vle di teacher. Ah ok, pa gen pwoblèm, dakò. Dakò zanmi. That was a mistake. I am not gonna do that well with you under his live. And you can't even speak properly. Don't do that, bro. What's not how you correct people, Ali. Verna, bravo Verna. Se moun sa yo ki konnen bagay yo. Pa korije moun. Nou etidyan nou di, lè n ap korije, lè w ap korije zanmi parèy ou, pa korije l ou di ou korije l konsa l pa bon. Non. Men avan si n ap ize yon metòd pou n fè yon challenge, nou fè l yon fason. Metòd daprantisaj, gade, gade. Pou aprann, m ap vin fè, m ap vin fè kèk ti live pou m pale de bagay sa yo tande. Pou m pale de sa yo. Pa sèlman vini vin fè kou oubyen vini ou bon ou nan kèk ti anglè non, fòk ou saj wi gason. Lè w se pwofesè, si w pa gen sajès, ou pa ka ansenye non. Non. Salut mèt la, Ayiti ou ye oubyen an Afrik? Non, m pa an Afrik, mwen an Ayiti. Mwen an Amerik. Ok. Konbyen tan kou k ap dire teacher? 3 mwa deja. Nou di w sa dabò, 3 mwa. Ok. Pou yon nivo. E, ilè w ap bay chak mwa? W ap pay, peye, ok. W ap pay chak mwa? Èske w ap di w ap peye chak mwa? Ok. E non, m di sa ankò ilè, ou pa peye chak mwa. Yon sèl pèman w fè, ou fini. Ok? Nou pa vin la pou n di ok, w ap peye pou mwa sa a, w ap peye mwa ankò. Non. Li pa konsa. E Ok. Ok. Duquesne, mwen konn edikasyon koute chè anpil. Svp pinga pri a twò egzajere non fanmi. Mwen pa Ayiti, èske ka itilize kat de kredi poum peye? Epi toujou èske se yon anglè bazik oubyen yon anglè avanse? Byen, bèl kesyon. Ralph Jean Claude Roudy e Garvier, e petèt ou pat nan live la lè n te pale avan, nou di ke n ap kòmanse nan nivo de baz lan, sa vle di yon anglè bazik n ap kòmanse avan. Sa vle di, si w gen yon anglè deja, nou di w fè yon ti tann pou n ka demare avèk ou apre kèlke mwa pou n pran dezyèm nivo. Men nou bezwen kòmanse. Si n kòmanse kòmsi nan nivo avanse oubyen entèmedyè, gen anpil moun ki pap, kòmsi k ap swiv nou, ki enterese, bezwen kòmanse. Gen moun ki pa konn anyen menm. Ou konprann, Jean Claude? Nou oblije kòmsi desann nou ba pou n jwenn moun sa yo pou n moute avèk yo. Olye pou n demare moute pi wo. Donk, tankou ou menm ki, ann ta di ou menm si w gen yon ti nivo deja, e sa n ap fè sou, n ap fè tankou kou nou fè sou YouTube, sou Facebook. Donk, sa kèlkeswa nivo moun nan genyen, l ap bon pou li. Ou konprann? Men sa n ap fè kounye a la sou Telegram nan, moun nan ap ka di 1, 2, 3, 4, l ap prale pou l monte jiskaske l gen nivo l bezwen an. Oke? E, dakò, e, Jean Claude, mèsi. E, oke, mèsi, mwen nan gwoup la deja. Bravo, Michi. Yeah, Michi Mola. E, Fred is really trying to help people to let that can be. Ok. Sèl pwoblèm mwen genyen se jou vandredi an. Ta sanble kou a inyore advantis yo. Nou te panse lè n te chita pou n planifye sa, nou te panse ak sa, men nou te panse samdi, dimanch la gen anpil moun ki advantis, m ta di, k al legliz samdi, k al legliz dimanch, donk nou pa vrèman enkli jou sa yo, men nou fè l yon lòt jou yo ki se lendi, paske an n ta di vandredi, pou advantis yo kòman jou sa li anyway ap toujou gen sa si nou pap ka janm satisfè tout moun e pako nan gwoup la non teacher antre wap jwenn link la pou ka antre I want I mezanmi I want I know how much money please I wanna know how much money please se sa mwen vle konnen konbyen lajan silvouplè. E Roosevelt, Roosevelt wap moute, wap klike sou link ki anlè a, e wap jwenn yon link ki voye w dirèkteman. Men atansyon, lè w klike sou link sa, ou ta wè l pa mache, wap moute sou Play Store, ok, oubyen aplikasyon App Store, paske m pa sèvi avèk iPhone, e wap download Telegram nan, dakò? Aprè sa wap klike sou link la, lap ba w aksè pou antre. Kòman pou m nan gwoup la? Marie Dieu Juste, e wap sèlman klike sou link ki anlè a, wap ka antre nan gwoup lan. Kijan pou m montre, pou m monte nan gwoup lan? Li senp, wap klike nan link ki anlè a epi lap ba w aksè pou antre nan gwoup lan. E si moun lan ap travay nan lè kou an, aprè moun lan fin etidye, èske lap resevwa yon sètifika? Bèl kesyon! Monte nan gwoup lan nap jwenn sa. Ok Donk nou te planifye sou sa men nap fin set up sa pou ka jwenn sa. Bèl kesyon. E nap planifye sou sa pou ke nou ka reponn ou ok. E ok èske ap gen yon dokiman disponib? Wi ap gen dokiman. E nou gen dokiman online tou nap sijere w pou ke w achte online tou. Nap pataje yo avèk ou pa enkyete w. E Rolf Jean Claude Zucene reponn non svp. Kisa ki Claude te di? M reponn ou Claude deja. Pwofesè a kilè kou a? Wi mezanmi si nou pat tande si nou pat moute regade live la ankò lap bon pou nou regade l ankò silvouplè paske nou pral ale nou reponn tout kesyon se moun nap fin gad kòmantè pou n ale. Kilè kou an ap kòmanse? Lap kòmanse pou 13 avril. What part of Haiti you from teacher? We are from Haiti. We are from Haiti. Nou soti Haiti, Haiti, m di konsa. We from Haiti but we are from Saint Marc. Nou soti dirèkteman Saint Marc. Tande byen. Nou soti, gen moun ki pa konnen se Ayiti nou ye. Wi, nou soti Ayiti sèt, men se Ayiti nan Sen Mak. Se ou fi ou ye oubyen yon gason di m byen. Woy, zanmi, m pa konprann kesyon zanmi sa. M pa konprann kesyon zanmi an. Èske se fi m ye oubyen gason? M pa konprann. Mezanmi. Pouki kesyon sa freo? Mezanmi, men koze. Bon, sa w ap chèche menm. Mande l non Evelyne, m pa konnen. E m pako nan gwoup lan. Antre nan gwoup la w ap jwenn tout enfòmasyon. How do I pay if I live in another country? To live in another country, but you can pay via your credit card. Ou ka peye kat de kredi w, ou ka peye pa PayPal, men ou ka peye pil mwayen ou ka itilize. Sa k bon pou ou a, fè nou konnen epi n ap di ok, men sa k genyen, w ap ka peye. Teacher Duquesne, the schedule is good for me. Pa gen pwoblèm cheri paske lè a bon pou ou. How much money? Nou di sa deja, Luco, pa monte oubyen regade live la ankò. E se pa, nou pa di, nou pa di pri an la, men w ap jwenn pri an dirèkteman lè w antre nan anndan gwoup la. E w ap ka jwenn discount la si w aplike e respekte lè ke nou di w lan. A ki lè kou an? 9 è pou 11 è nan maten epi 9 è pou 11 è nan aswè. Thank you. Mèsi. Donk, deja, mèsi ak tout moun ki te la avèk nou jodi an nan live lan. E jan m te pwomèt nou ke nou te di n ap la jodi an pou te pale avèk nou de anglè toupatou. Gon yon zanmi ki di from 7 a.m. to, oh, gon bagay m pa di. Pou Ayiti, li se 9 è nan maten pou 11 è. Nou pa konn kilè l ap ye pou ou. Verifye pou w wè kilè l ap ye. Èske nou ka rive voye yon link pou nou, pou nou ka wè e si nou nan tèl peyi men kilè l ap ye pou ou, si nou nan tèl peyi men kilè l ap ye pou ou. M panse l ap bon wi, m panse l ap bon. Men verifye sa. M panse Ayisyen, anpil Ayisyen, ou ye, w ap konnen, ou di Ayiti kilè l ye la 9 è, men kilè l ap ye pou ou menm. Ok, abitye a sa, l senp, li si senp. E how do I get my discount? Teacher, w ap fè dezòd. Poukisa ou pa rete pozitif, di m non? Ok. Moïse! Moïse, bon bagay. E hi Evelyn. Ok, bon, m panse m pa gen kesyon, m pa gen, oh, gen toujou, gen toujou, èske gen toujou? Good job, man, keep doing your thing, boss. I like what you're doing, keep it up. Ok, mèsi, mèsi, Dortilus. Yeah, 40% of discount. Yeah, 40% rabè w ap jwenn 40% rabè sou enskri. Ou gentan peye soti demen pou rive 6 avril. W ap jwenn 40% discount. Ok, bon, m panse m dwe ale wi la. M dwe ale. Mezanmi, mèsi avèk tout moun ki te pataje live la jodi an. Ki te pataje live la. Menm si yè ou te vrèman motive pou te tande sa k ta pral di, men malerezman sa pa t posib. Pandan n ap pale a la, zanmi yo ap monte. Moun yo gen anpil moun desann pou y al antre wi mezanmi. Anpil moun desann nan live lan, se menm jan tou. Ou ka di w ap bay kado la epi fè sa, klike sou link sa pou al pran kado a epi otomatikman moun yo kite live la wi. Moun yo ap pwofite rabè a, ou konnen Ayisyen nou ye. Nou p ap fè zero a menm. Ok, donk mèsi ak tout moun jan m te di nou. E m lakay mwen la, m poze m lakay mwen. M ap travay kanmenm, m ap travay. Balanse m travay, mwen di m ap travay. Ou konprann? Tout bagay anfòm. N ap bouje wi la. Ok. Donk nou pa gen kesyon ankò? Ki kesyon gen ankò pou n ale? M panse lè anpil nan menm la. Lè anpil. E si gen yon kesyon ankò pou m pran yon kesyon? Si gen yon dènye kesyon pou m pran? Yon dènye kesyon, n ale, yon dènye kesyon pou m pran. Si pa gen kesyon, m ale. Yon dènye kesyon. Èske gen kesyon? Èske gen bagay ke m pa mansyone la? Ban m jete yon koudèy la. Ok, ok. An m gade ankò. MoneyGram, pale de sa, Western Union. Ok. Ok. Spoken English. Ok. Ok, n ap fè w konnen ke, n ap fè w konnen tou, nan kou an, nan kou an n ap plis fokis sou spoken English. N ap plis pale sou anglè, n ap fokis sou anglè pale, olye de gramè. Donk, n ap fè gramè avè w, nou p ap fokis sou gramè lan nan sans kòmsi pou w ap met anpil bagay nan tèt ou kòm gramè. Men n ap fokis sou anglè pale. Dèk yon mwa, 2 mwa, ou kòmanse ka konvèse. Yon mwa, ou kòmanse ka konvèse an anglè, kòmanse ap pale. Bon, m panse ke nou pral jwenn, nou pral jwenn, e moun ki pral patisipe nan kou sa a, yo va fè ti videyo yo, yo va temwanye, di kòman sa ye. Donk, moun ki jwenn chans yo. E èske lè w ap fè kou an, n ap gen aksè pou nou poze kesyon? Ah! Ralph! Jean Claude, si w pa poze kesyon, li p ap bon. Fò w poze kesyon, fò gen entèraksyon. Etidyan, fò w poze kesyon. Ou konprann, si w pa poze kesyon, li pa fezab, fò w poze kesyon, ok. Edith, bonjour. Donk, Edith, bonjour. Donk, petèt li nan yon peyi ki deja, deja petèt maten. E, bonjour, bonjour. An Ayiti, mwen di bonsoir. Bon, m pa konnen si l deja, bon, lò ko minwi, m pa ka di sa. Ok, bon, mèsi ak tout moun deja, nou rete avèk mwen. Nou rete avèk mwen. Mèsi avèk chak grenn moun ki te pran tan pou te gade videyo nou, pou te gade live lan. Glad to hear you, teacher. Moïse, m kontan pou n tande w tou. Nou kontan, sa fè n plezi. Sa fè n plezi. E mèsi ak tout moun. Nou pa ka rete, yon jan devini yon lè, men fò nou ale. Ok? Thank you and see you next, guys. Mèsi tout moun ki ban m love yo, moun ki pataje pou mwen, ki pataje anglè n toupatou. E n ap toujou rete pozitif, n ap toujou fè sa n ap fè an. E menm keswa jan sa ye, n ap avanse vè lavan. Paske ou toujou konnen ke, e m toujou di moun sa, rete moun ke ou ye a, ok? Be yourself, ok? Pa janm, e kòmsi ou wè yon moun ap fè yon bagay pou chwazi fè l tou. Chache moun ou rete a, rete moun ou ye a. Ou ka gon modèl pou gade, men se aske ou menm fokis sou ou menm. Fokis sou tèt ou. Ou gon potansyalite, ou gon kapasite. Devlope l pou avanse. Jodi an la, ou ka wè gon moun k ap evolye nan yon domèn, ou menm ou ka evolye nan domèn ou an. Verifye l, chèche l, idantifye potansyalite w lan pou avanse. Chak moun gen yon kapasite. Ok? Donk, montre l pou w avanse vè lavan. Gen moun ki la avè w pou ede w, gen moun ki la ki ap dekouraje w nan lavi. Ok? Teacher! Silver! Bon bagay. E Silver, m pa pral di l, m pa pral konsidere l kòm, teacher, m pa pral konsidere l kòm haters, non. Ou menm ou di li haters, mwen m prèske pa pral di li haters. Paske lè w ap fè yon bagay, petèt moun nan pa konprann, paske menm chak moun pa gen menm ideyoloji. Fò w ka konprann sa. QI chak moun pa menm bagay. Kosyan entèlektyèl X a Z pa menm bagay. Ou pa ka ta vle kòmsi fason w panse pou X panse konsa, non. Paske ou ka menm jan tou, w ap wè ke fason w konpòte w, fason w moun konpòte diferan. Ou konprann? Chak moun gen yon fason, fason moun nan pale, fason moun nan reyaji diferan. Donk ou menm ou ka ba moun nan konsèy kòman pou l chanje. Se sa k ye nan vi. Ok? Ou ka wè jodi an la w ap mache, w ap bwate, epi demen pou w wè ke se ou menm ki k ap byen viv. Men ou bay tèt ou prensip, ou avanse vè lavan. Ou konprann? W ap viv plis tan wi, lè w respekte granmoun, lè w respekte moun. Ou konprann? W ap viv plis tan. L ap bon tou. Please say thank you to all who share the live. You mean the live. Mèsi avèk spesyalman Luckson. Luckson di pou m di mèsi ak tout moun ki pataje live lan. M te fè sa deja wi Luckson. M fè sa. Men mèsi ankò, ankò, mèsi ankò ak tout moun ki pataje live lan. E sa fè m plezi. Men depi m wè yon jèn ki ap fè yon bagay pozitif oubyen pozitiv, donk mezanmi mwen pataje, m ankouraje, m di bravo, bravo, kenbe la, kenbe la gason, kenbe la. Nou konprann? Mwen menm m pa bezwen di w a ki lè m dòmi. Sou YouTube m dòmi. Sou Udemy m ye, sou edX ke m ye. Sou platfòm m ye men w aprann. Oh, m pa bezwen di w ki lè m dòmi mwen menm. Sou klas ke m ye. M ap aprann. E pandan m ap aprann nan, kòmsi m gon ti bagay m ap montre moun. M ap ede moun ak sa m konnen. N ap ede moun ak sa n konnen. Men l konsa, m pa renmen di ay la. Paske lè w di ay la pa bon. Ou konprann? Ok? Yon lidè, yon lidè toujou tyen aske, wè bòs lan, wè bòs lan, bòs la toujou ap di, m panse e kiyès ki fè videyo sou sa? Bòs la ap di ay, ay, se li ki ka fè. E mwen ki ka fè. Non, a mwen ki ka fè sa m ka fè. Men founder a, CEO a, L ap di wi. Wi! Se non tout. Ou konprann? Konn sa. 50 pousan to all people who share the E Luckson di pou m bay 50 pousan, pou m bay 50 pousan, 50 pousan pou moun ki pataje videyo a. Nou ta bay anpil 50 pousan wi. Ok, nou ta bay anpil 50 pousan. Mèsi deja tout moun, nou pa ka rete, jan di nou prale. Mèsi tout moun. Goodbye. Nou ale. Si w te wè w pou n live. Pa bliye n ap vin ak videyo pou nou, n ap pataje videyo pou nou, n ap pataje videyo sou chanèl lan. Pa bliye moute sou chanèl nou an, ki se Anglè n toupatou. Gen videyo w poko gade, regade yo, regade yo, regade yo. Mwen menm, pèsonèlman, m di l konsa, mwen pa ka kontwole konbyen mesaj ke m ap reponn. Jiska mentnan la, gen moun poko janm reponn. Gen moun ki gen pwoblèm paske nou poko ka reponn yo. Mesaj yo anpil, anpil, anpil. Fò n pran tan pou n reponn mesaj yo. Mwen te pataje l pou ou di m mèsi, teacher. Mèsi, Dortilus. Mèsi. Mèsi bokou. Mèsi tout moun, se te yon plezi. N ap wè pou yon pi bèl live, n ap wè pou n ka fè yon ti pale ankò, si ba ou manke konprann. E bonswa frè m, pa m monchè. Sa m ap di w, èske w ka fè kou a an kreyòl pou tradui English? E monte nan gwoup lan, monte nan gwoup lan, n ap di w kòman sa ap ye. Ok zanmi, n ap di w kòman sa ap ye. Antre ladan l, e paske nou fè l anglè, paske nou pa ka fokis sou kreyòl sèlman. Ou konprann? Paske li anglè, nou fè ti kreyòl pou n fasilite anpil moun konprann sa n ap fè a. Paske si n fè kou a an anglè sèlman, se moun ki gen nivo yo. Majorite moun ki gen nivo ki sijere pou n fè l an anglè sèlman, donk l ap ede l, l ap ede l, l ap, ou konprann? Paske li sa l bezwen li menm. Pa sèlman, pa sèlman wè, oubyen moun sa sèlman wè tèt li. Se sa l bezwen an l ap di w, ou konprann? Men l pa wè lòt moun ki pi mal pase l yo. Li pa wè sa. Menm nou panse l otreman pou n ede tout moun. Tout moun, ok? Good job, teacher Duquesne. E Silou English School. Sa se yon lekòl anglè ki nan vil Senmak. Se sa. Ale, an n ta di ke m gen lekòl anglè, m ta di m pa ka pale de Silou English School. M pa ka di Silou la ka fè yon bon travay nan vil Senmak. Silou, men, gade, klike sou non l. Silou ka fè yon bon travay nan vil Senmak ki gen English School. Hein? Pou m pa ka di l sa la nan live la? A egri m egri la mezanmi. M pa vle ankouraje l k ap fè yon bagay ki bon. Ou konprann? Non! Bon travay gason. Bon travay frè m. Nou ansanm n ap travay, n ap lite. Paske nou nan menm domèn, n ap frape ansanm. Mèsi tout moun ki te la avèk nou. Mèsi, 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 mèsi. Thank you guys and see you next. N ap wè ankò.